So, an gwo, se sa m te ka di ki te pase yè. Jou Palanpi Show t ap fè live la, t ap rele m nan. Mwen pa t ka ale nan live Palanpi Show la paske premye flyer Palanpi Show fè a, m kwè Michael te ladan l, Michael pa t prezan. So, mwen pa yon timoun piti. Mwen ka gen ti fizik timoun, mwen sou rezo a m ap ranse, m ap radote paske m se yon moun ki renmen kè kontan, ki renmen lajwa, m pa ka strese, m pa yon moun ki rale negativite lakay mwen, mwen pa yon moun ki rale strès, m pa yon moun ki rale chagren, m pa yon moun ki rale mizè lakay mwen. E sa k fè w ap wè m toujou an griyen dan, nou toujou ap di Mendel pa janm malad, Mendel pa janm strese, m ta renmen wè Mendel pa janm gen pwoblèm. Of course! Mwen konn gen pwoblèm. Of course, yon jou m ka leve la, mwen gen yon bagay ki pase, swa yon zanmi m, yon fanmi m, oubyen whatever sa li ye a ki bagay ki fè m mal, but mwen pa kite yo aji sou mwen, m pa kite yo antre sou mwen, paske mwen m gen yon gran baryè devan lavi mwen, yon gran baryè ak tout on lo lame devan baryè lavi m, k ap fout ou bal, k ap fout ou kout pwen, k ap pouse w pase. Ale, ale, ale! Pwoblèm sa yo vini eseye antre sou mwen, jwenn yon ti tou vid pou yo antre sou mwen. Se sa k fè mwen toujou gen kè kontan, m gon enèji e m ap di Bondye mèsi pou enèji sa. Ok, so m pa gen anyen ansanm avè li, li ka, li sou rezo a, m pa vle pèsòn tankou kont li or whatever, sesi sela se lòt. Bon, se yon sèvis mwen t ap rann, mwen fin rann sèvis la a kè mwen, kote pou yo te rive a yo rive, and then case closed, ok.